ti kanpe la. Paske sa mwen te vle jisteman fè pase a, mwen si e sèten ke nou wè sa l ye. Ban mwen toudabò remèsye Maestro Folero Etienne, paske se yon tip ki gen enfòmasyon e ki genyen de trè bon rapò avèk anpil, anpil aktè nan sektè evanjelik la, donk nan chan sa, donk nan endistri mizik la. Maestro Rolero, Maestro Folero Etienne, pardon, ou salye. Ok? Mwen remèsye tou atis Ismaël Marcellus, donk, ke nou te gentan fè ti echanje toutalè, donk, ki te gentan bay mwen kèlke detay, kèlke enfòmasyon sou jèn sila. Ban m tou mete limyè sou atis Ismaël Marcellus. Ok? Ban m tou mete limyè sou li la, kote li ye la. Ok, hello. Ok? Donk, mwen remèsye ansanm de moun ki bay nou enfòmasyon, paske lè ou bay nou enfòmasyon yo, ou kontribye jisteman nan reyalizasyon emisyon Konpa San Fwontyè la. Paske nou pap gen cho si ke nou pa genyen enfòmasyon. E kòm medya, nou pa ka jisteman a lerè pou nou pral bay fanatik nou yo, pou nou pral bay oditwa Ricky Show an de fos enfòmasyon. Donk se alerte rouge ke li ye pou nou menm, ok? E yo di n an kominikasyon, donk, lè ou bay yon fos enfòmasyon, se yon viris ke li ye, ou konprann? Donk, se yon alerte rouge ke li ye. Donk, ou pa gen pou a lerè. Donk, avan menm, y a ce qu'on appelle, donk, ou swanye enfòmasyon avan menm ke, ou konprann, ou mete l deyò. Donk, tout sa ke nou pral di la yo, se ansanm de enfòmasyon ke nou rekeyi nan men de aktè anndan sektè an ke nou pral jisteman pataje avèk ou menm aswè a. Byen. Mwen pale jisteman avèk pyanis sa ke w t ap tande talè. Jan ke m te di w talè, misye rele Desinus Joreb e misye genyen non dartis li ki se Joy Case 35. Jodi a gen anpil moun ki panse ke se sèlman chantè ki atis. Non. Yon mizisyen se yon atis ke li ye tou. Yon maestro se yon atis ke li ye tou. Se pa sèl moun k ap chante an, ou konprann, oubyen gen mikwo nan men l lan ki se atis. Se l'une des raisons ki fè ke nou di atis Joy Case 35. Ok. Se yon jèn gason ki leve jisteman anndan legliz. Donk, li bay nou enfòmasyon sa yo. Donk, li, fanmi li, se yon fanmi kretyèn. Li leve anndan legliz. E misye pa gen plis ke 25 an. Sa vle di tout sa nou wè k ap pase la a, tout mèvèy ke nou wè ke misye t ap fè talè an la a, li pa ale odela de 25 an. Paske nou pale avèk jèn nan, avèk atis lan, donk li bay nou enfòmasyon sila yo. Donk se yon jèn ki anndan sektè lan, k ap travay trè di, e m panse ke nenpòt kèl fòmasyon mizikal, ke se swa nan sektè evanjelik la, enkli sektè sekilye an, p ap ezite fè demand oubyen fè yon chwa pou pran jisteman Joykayz 35 paske se yon pyanis serye, se yon atis k ap jwe, k ap jwe mizik, ok. Men, nan enfòmasyon ke misye t ap bay mwen yo, misye di m ke li nan yon djaz nan moman la a ki rele Chwam. Ok? Misye nan yon band a lè aktyèl ki rele Chwam. Donk, m admèt ke se pa tout fòmasyon mizikal ke m konnen anndan sektè evanjelik la. E de fèt, m pa t gentan genyen rapò avèk jèn nan. Donk, m tou pwofite mande l, èske Chwam, donk, se yon fòmasyon mizikal ki anndan sektè evanjelik la? Epi misye pral di m non, donk se yon djaz, donk ki nan sektè sekilye a. Ok. E misye di m l ap viv avèk fanmiy li, donk 25 an daj, bon, s on tip ke m gentan pi gran pase l, donk ou wè k ap fè mèvèy. Ok. Kisa ke m vle di jodi an pou ou menm ki anndan sektè an, pou ou menm aktè sitou ki ap regade emisyon Konpa San Fwontyè lan nan vandredi jijman. Lontan n ap pèdi jan de moun sa yo anndan sektè an. Lontan n ap pèdi yo. Nou pèdi chantè, nou pèdi mizisyen, nou pèdi maestro, nou pèdi un ta de moun enpòtan anndan sektè an. Men kisa n fè? Chak fwa ke n pèdi yo, nou toujou di donk yo pa t vini pou rete oubyen yo pa t ap rete, donk yo ale. Men nou pa janm travay pou ke nou di oke pa gen pwoblèm non. Sila yo ki avèk nou jodi an la, an nou ba yo davantaj ankadreman. An nou ankadre yo davantaj. An nou ba yo sipò nesesè yo pou yo kapab jisteman rete avèk nou. Nou pa janm wè l konsa. Men chak fwa yon jèn te la, li deplase, nou di sa se plan dyab la. Nou toujou mete anfas moun dyab. Nou pa janm wè devwa nou kòm aktè, nou pa janm admèt ke nou gen yon ti efò ke n sipoze fè anplis pou n kapab jisteman akonpanye aktè yo. Men depi yo te la yo pa la ankò nou di se plan dyab la. Nou toujou lage fot la sou dyab la. Se plan dyab la. Men kisa nou fè kòm aktè? Menm jan pou peyi Dayiti, nou pa wè se toujou priye n ap priye, n ap kalonnen tèt dyab la, men nou pa janm konsyan e konprann ke jodi an, nou se sitwayen avan menm d'être kretyen. Nou pa konnen dwa nou avèk devwa nou kòm sitwayen oubyen kòm Ayisyen pou n di oke, peyi an merite yon chanjman, ann kòmanse la pou l bay nou tèl rezilta. Nou pa janm fè l konsa. Nou toujou ap kalonnen tèt dyab la, nou toujou ap voye misil, nou toujou ap voye flèch nan dèyè dyab la. Ki rezilta? Povrete. Ki rezilta? Divizyon. Ki rezilta? Chirepit. Li pa ke sa anndan sektè an, anndan sosyete ayisyèn nan. Donk, jodi an, Kòm animatè, mwen menm se kè m k ap manje m, se kè m k ap wonje, lè m wè genyen de jèn konsa a ki te anndan sektè lan, ki pa la ankò. E depi yo te la yo pa la ankò, rezon an senp, se paske yo pa jwenn sipò, yo pa jwenn èd nesesè yo. Men, oke, pa gen pwoblèm. Lè jèn nan te anndan sektè lan, li pa la ankò. Sa vle di ke gen yon kote ke l al jwe. Gen yon gwoup oubyen gen yon djaz, gen yon fòmasyon mizikal ki resevwa l nan yon lòt sektè. Sa vle di ke li te prè pou l te fè mizik pwofesyonèl. Sa n dakò avèk m, oke? Sa vle di jèn sa oubyen atis sa te prè pou l te fè mizik pwofesyonèl. Men sa k fè ke jodi a n pa ka di tou ke, ok, lefèt ke sektè a gen yon pakèt kad ladan li, lefèt ke sektè evanjelik la gen anpil pwofesyonèl ladan l, ann pale de lajan, ann fè bagay yo pwofesyon, kòman m ka di sa? Ann fè bagay yo avèk pwofesyonalizm. Ann komèsyalize sektè lan, ou di mwens nan endistri ke nou ye an, pou jèn yo, pou atis yo, pou aktè yo ka kòmanse santi ke yo byen anndan sektè an. Paske se pa moun sektè a pa genyen non. E se pa lajan non. Ok? Ke sektè pa nou an pa genyen. Men se jan ke n ap fè bagay yo. Paske m poze tèt mwen kesyon sa, m di, men, bon, kòman fè sektè pa m nan gen tout moun sa yo ke l ap pèdi konsa? Èske se resous yo ke n pa genyen oubyen se kisa? Men, lè m di resous lan tou, donk, m tou al regade yon bagay, m di, men, se pa resous ke n pa genyen paske moun sa yo nou pèdi an, donk, gen yon lòt kote ke yo ale. E lòt kote yo ale a, donk, se mizik pwofesyonèl yo fè ladan l. Sa vle di nou te gentan genyen resous yo deja. Se yon resous ke n pèdi. Sa vle di, se pa pwoblèm resous ke n genyen. Se pa pwoblèm moun ke n genyen. Nou gen pwoblèm, se pa rapò jan ke n ap fè bagay yo anndan sektè an. Men kisa m di jodi an? Ann kòmanse pale de lajan. Ann kòmanse fè aktivite anndan sektè lan. An sa vle di ke m pa ka p wè Mistè Diven, Dòz Divin, Modulation Divine, Yave Jire 95, la m nan kapital peyi an, men ban m fon ti desann kounye a nan vil Okap. M pa ka wè, pa egzanp, Galaxie Évangélique, Japs de Sion, Orchestre Chrysoprase d'Haïti, Promotion Évangélique Luthérienne du Cap Haïtien, m pa ka wè Harmonie Céleste, m pa ka wè Decherubin Music, m pa ka wè tout fòmasyon mizikal ki gen anndan vil lan, Onction Music, m pa ka wè God's Friends, yon ansanm de gwoup konsa, Orevic Music, m pa ka wè Alpha Music, donk de fòmasyon mizikal ki kòmanse di tèt nou mesye bon, mesye dam nou konnen sa k gen, fòk nou kòmanse revolisyon an. Maestro Roro, se nou menm pou ki kòmanse revolisyon an kòm aktè. M konnen l difisil men se nou menm pou ki kòmanse l. Paske se nou menm ki deja aktè, se nou menm ki nan dlo an la. Donk, le fèt ke se nou menm ki nan dlo an, se nou menm ki sipoze kòmanse regade piyon pou n jwe yo, pou nou mete tèt nou deyò. Jodi an la, ki fòmasyon mizikal anndan sektè an ke w pral ka di k ap fè yon aktivite ki ka menm reyini 500 pou ale odela de 500 pou ta ba ou menm 1000 moun? Sa vle di ou gen 1000 moun ki achte kat, ki vin asiste a yon konsè oubyen a yon pwogram. Nou pa gen sa anndan sektè an. Apa de frè Gab ki fè sa dènyèman men te gon pakèt lòt jèn atis, te gon pakèt lòt rapè. Nou pa vreman genyen sa anndan sektè an. Ismaël Marcellus ki anba live lan donk de Mistè Divin. Fòk nou kòmanse met tèt nou ansanm. Fòk nou kòmanse di ok mesye dam, le fèt ke se konpa ke n ap jwe anndan sektè an, Donk fòk nou kòmanse poze pwoblèm yo, fòk nou kòmanse met tèt nou ansanm, nou seleksyone tout fòmasyon mizikal ke nou wè ki vle fè bagay pwofesyonèl, ki vle pale de lajan, bon ann met tèt nou ansanm, ann kòmanse gen yon sèl diskou, ann kòmanse vann moun, ann kòmanse pale de lajan pou ke sa ke n ap fè a li rantab. Paske Si mwen poze Ismaël oubyen Maestro Roro oubyen Kalo One oubyen nenpòt oubyen Doudou de pwomosyon evanjelik, y ap di menm bagay lan. Paske pwoblèm nan se toujou yo nou pa janm an mezi pou ke nou gen kòb pou ke nou reyalize aktivite yo. Men pou n gen kòb fò ke n ap pwodui, fò ke nou sur scène. Men pou n sur scène, fòk nou wè tèt nou kòm de moun k ap fè mizik pwofesyonèl. Ki pral pèmèt kisa? Ki pral fè ke atis lan, lè m di atis, li kapab chantè, li kab mizisyen, li kab maestro. Lè sa moun nan santi ke sa l ap fè a donk li gen valè. Li ka ede l konstwi Li kapab jisteman ede l fè chemen l avèk rèv li. Jodi an, genyen yon revolisyon ki sipoze fèt anndan sektè a, donk nan chan sa a, endistri mizik lan, nan etchemay, nan etchemay pa nou an, fòk nou kòmanse poze les vrais problèmes. Paske bagay yo pa ka prale konsa toutan. Nou sòm an 2022. Donk fò nou repanse bagay yo. An, sa vle di ke nou pa ka gen yon sektè ki kòmanse pale de lajan pou ke lajan ap fèt, moun ap bouje anndan sektè a, paske, ekoute, lè Galaxy Évangélique, pa egzanp, fè yon aktivite, gen moun ki deplase, ki al nan aktivite a. Èske nou konprann? Gen moun ki al nan aktivite a. Lè, pa egzanp, Mistè Diven, donk, reyalize yon aktivite, Yave Jire, Modulation Divine, donk, moun yo al nan aktivite a, sa vle di ke moun yo ap tann ke nou ba yo yon bagay. Moun yo ap tann ke nou ba yo de bagay nèf. Moun yo ap tann ke genyen de nouvote ki fèt anndan sektè pa nou an, nan endistri mizikal lan. Ok? Pou moun yo di, ah, m santi ke mesye dam yo ap bouje wi. Gen yon lòt bagay k ap fèt anndan sektè an. Paske, se vrè ke nou admèt ke peyi an di anpil, ensekirite, lavi chè, enflasyon tout toultan. Donk, nou konsyan ke bagay yo di, men bagay yo p ap rete konsa non. An, ban m di nou yon bagay, jodi an la, m konsyan ke platfòm Wiki Show a kenbe nan yon sitiyasyon, nan yon moman difisil, men m gentan konnen tou lè aktivite yo redemare, platfòm nan ap pete yon fwa wi, ap pete plafon yon fwa. Men pou pete plafon lè sa bon, fòk lè sa pat bon w ap travay. Èske nou konprann sa m di an? Fòk lè sa pa bon, w ap travay. Kounye an lè sa bon, donk ou tou pete plafon. Jodi an la, sa pa di nou anyen, n ap tande yon benn, yon jèn k ap jwe a se nivo. Sa pa di nou anyen. Lè yo anndan sektè pa nou an, pa gen moun ki wè valè yo, pa gen moun ki vle sipòte yo. Men lè sektè sekilye a pran yo, li met limyè sou yo, li met pwojektè l sou yo, li vann yo. Le cas de Oby Brizy. Oby te anndan sektè a, pa gen moun ki te konnen Oby non. Menm jan, konbyen moun jodi an ki vle rekonèt kapasite oubyen potansyalite ke Maestro Folero genyen, de lòt jèn k ap fè efò anndan sektè a? Konbyen moun ki rekonèt sa? Men kon l te la l pa la ankò, gen yon lòt moun ki pran l, ou pral tande donk li, bon, m te gentan wè sa wi, donk jan l t ap fonksyone an, ale vini l t ap fè an, ou konprann, diskou l te genyen yo, donk politik ke l t ap mennen an, donk m te gentan wè li pa t ap rete. Se toujou grenn diskou sa ke nou toujou itilize, ke nou toujou genyen chak fwa ke aktè yo santi ke yo bouke epi yo di bon m pa kapab ankò. Paske levanjil lan pa peye, men pou fè l li mande kòb. Jodi an la, pou reyalize yon aktivite, yon konsè, donk li prale odela de 100 mil a 120 mil goud. Sistèm de son pou pran, limyè pou pran, pou pran animatè, pou pran gwoup. Donk, fòk nou kòmanse pale de lajan. Paske, si l pa konsa, n ap toujou wè ke n ap pèdi moun. Apa tou resamman la, nou pèdi Wendy Fleur avèk Maestro Amos nan vil Okap. A, anpil moun pale, di ke m te gentan wè mesye sa yo, donk, jan yo te ye, m te gentan wè, yo pa t ap rete. Kisa n te fè pou yo te rete? Alò, se ma question pour vous. Donk, kisa n te fè pou yo te rete? Paske an deyò de chante, ou pral di m fò moun nan travay. Donk, e lòt sektè an, moun yo pa travay, donk moun yo just fè mizik lan. Sa k genyen? Yo pa fè mizik pwofesyonèl? Sa k fè ke nou pa ka fè mizik pwofesyonèl? Nou pa genyen resous, nou pa gen moun nesesè? M pa kwè. Paske lè n pèdi moun yo, donk yo pa kanpe. Lè n pèdi moun yo, yo pa kanpe. Yo al nan sektè sekilye an. Sa vle di ke yo kontinye al fè mizik pwofesyonèl. Sa vle di ke n ap fè yon bagay ke nou poko vle wè tèt nou kòm de pwofesyonèl pandan ke n ap fè yon travay pwofesyonèl. Ann serye. M pral fè nou yon konfidans aswè a. Paske fòk mwen rantre nan obi brize. Jodi a, nou genyen yon sektè ki pa konn valè, ki pa konnen enpòtans moun. Jodi a, nou genyen yon sektè kote ke tout moun se menm moun pou tout moun. Jodi a, nou gen yon sektè kote ke Kad yo mèt te la avèk moun yo, pa gen moun ki pral ba yo valè anyen. Mwen depoze semèn dènyè yon videyo de Obi Brize. Mwen sezi wè kantite moun ki j'aime, kantite moun ki kòmante e kantite moun ki pataje videyo sa. E grenn videyo sa bay mwen pli de 50 moun ki abòne a platfòm Ricky Show an. E chak jou, platfòm Ricky Show an, donk ou toujou wè yon grenn, yon de grenn moun. Donk non sèlman ki fin regade videyo Obi Brize an, ki tou akwoche a platfòm Ricky Show an. Mwen pataje sa avèk yon, avèk de manm pwòch mwen, de manm nan fanmi mwen, de zanmi mwen. Yo di m ke sa se tantasyon wi. Sa se plan dyab la wi. M di an sa se plan dyab la li ye tou. Sa vle di ke nou pa janm vle fè efò pou ke nou travay. Nou toujou ap lage fot yo sou dyab la. Men, kounye la a, sa vle di ke se atis oubyen se de moun ke m pa lage sou platfòm nan, anndan sektè pa m nan, ki gen kapasite, menm jan avèk Obi Brizy, ke sektè pa m nan ta sipoze sipòte. Ann serye. Nou p ap sipòte anyen. Bon, kretyen ap prefere sipòte yon non kretyen, donk tan ke l sipòte yon kretyen parèy li. Hey, sa n di n ap fè la a? M pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm non pou sipòte yon non kretyen, paske li se frè w oubyen li se sè w, paske li anndan sosyete ayisyèn nan. E mwen menm se diskou sa ke m gen kòm jèn animatè ki wè bagay yo nan yon lòt ang, ki wè bagay yo yon lòt jan pa rapò de moun. Men, premye love la, premyè afeksyon an donk se manm nan fanmi w pou w bay li. M di n ke videyo Obi Brizy an, donk ban m tou bay kredi an a Tizo le Specimen nan vil Okap, ok. Donk ki te jisteman pran videyo sa. Tizo le Specimen. Donk jodi an, nou poko janm wè valè ou di mwens enpòtans pou ke nou pale koze serye, pou n fè mizik pwofesyonèl, pou nou sipòte youn lòt anndan sektè sa. Antouka, limyè ap etenn sou nou. Mwen menm, m ap fè afè m on lòt jan. M ap fè bagay yo on lòt jan paske limyè p ap etenn sou mwen anndan sektè sa. Oke? Donk, kounye a la nou pral jisteman tande Obi Brizy paske fòk mwen fè yon ti pale de Obi Brizy paske m gen enfòmasyon de li. Donk, akwoche w paske nou pral oblije pran yon ti new look avèk mwen aswè a paske sa m bezwen pou n tande a donk fòk nou tande l paske bagay yo anpil aswè a.